mwen fè misyon an, jan Bib lan di an, le juste vivra par la foi. Se senk gran malè, van, tanpèt, tranblemanntè, dife, inondasyon. E Bondye te revele m pou m al anonse ki se va jou retou Jezi a. Li ekri nan Ezayi 29, vèsè 5 a 8. Kòman l ap vini? E senk malè la ekri nan Ezayi 29, 5, vèsè 5 a 8. Kòman l ap vini nan yon sèl jou, toulè senk ap tonbe. Li ekri nan Amòs 8, vèsè 7 a 14. Amòs 8, vèsè 7 a 14, li di se konsa, Bondye di li fè sèman li p ap janm bliye nan zak malonèt n ap komèt yo. Se konsa, latè pral tranble, l ap gonfle, l ap monte tankou larivyè Nil nan peyi Lejip. Epi l di, jou sa a, yon gwo fènwa pral blayi sou tout tè lan, e se konsa bagay sa yo pral fèt. Li di, moun pral soti nan nò al nan sid, soti nan lwès al nan lès, pou y al chache yon bout pawòl ki soti nan Bondye, yo p ap ka jwenn. De jenn fi e jenn gason pral tonbe feblès. Sa ekri nan Amòs 8, vèsè 7 a 14, pwofèt Amòs bay de ki se tranbleman e dlo. Jezi Kris menm li bay de tou, ki se dlo e dife, ki ekri nan Lik 17, vèsè 26 a 37. Jezi Kris di, lè moun Bondye voye nan lachè a va vini, sa nou wè ki te pase nan tan Noye a, se li k ap pase tou dlo, e sa nou wè ki te pase nan tan Lot lan, se li k ap pase tou dife. Alò, pou Bondye te ka epanye anpil moun nan peyi Dayiti, li te chwazi mwen ak mari m ke nou pa merite, sa se yon gras, epi l te di nou kite tout bagay al anonse larepantans a tout kouch sosyal, vodouyizan, pwotestan, katolik. Alò, men jan de moun ke m te konn ap anonse ki pral mouri nan malè yo, si yo pa repanti. Se tout moun k ap bay manti, pale mal, ipokrit, malis, trèt, riz. Moun k ap imilye moun, gade moun sou aparans, ki p ap sèvi frè ak sè yo ki nan nesesite, moun k ap joure, goumen, fè divizyon, jalouzi, ògèy, awogans, grandizè, yo tout, Louis Jean Beaugé, yo tout pral pase anba kolè Bondye. Moun k ap vòlè, vòlè nan leta, nan prive, nan fami, nan legliz, moun k ap tiye moun, ke pa zam, kouto, fetich, avòtman, ki vle di moun k ap jete timoun volontèman, e tout prale, menm moun ki fè planin, kèlkelanswa planin nan, kit planin prezèvatif, piki, konprime natirèl, Bondye pa konnen bagay sa, li pral detwi tout si yo pa repanti, e li pral detwi tout moun k ap viv nan adiltè, marye konbyen fwa, pran mari moun, madanm moun, plasaj, fònikasyon, jèn jan, jèn fi avan maryaj, fanm a fanm, gason ak gason, pwostitiye, tout pral pase anba kolè Bondye si yo pa repanti. Answit, li pral detwi tout moun k ap sèvi dyab, adore estati, imaj taye, woule chaplè, limen balèn, marye a dyab, mete mouchwa, rad ve pou Satan, danse dans lwa, bay dyab manje, e mete chèn, bag pou Satan, tout gen pou pase si yo pa repanti. E tout fanm tou k ap korije Bondye, si yo pa repanti, tankou fanm k ap mete alonj, grèf, pèmanant, bijou, makiyaj, kitèks, fo zong, perik, yo tout pral pase anba kolè Bondye. E k ap mete fo zye, chanje koulè po, koulè cheve, e k ap chanje yo, tout prale, koupe cheve, fè alagasòn, tout pral pase anba kolè Bondye, si yo pa repanti. Answit, li pral gen pou detwi tout fanm kou gason k ap fimen, bwè pou sou, pran tabak an poud, vann tabak, jwe bòlèt, vann bòlèt, make po yo, mete tatou, fè dread, gason k ap kite cheve trese e nan tèt, tout prale si yo pa repanti, e k ap fimen, e jwe bezik, bat kòk nan gagè, tout prale. Epi answit, li te di nou, antre legliz, anonse ke gen tout peche sa yo andedan legliz. Jijman an pral kòmanse premyèman nan legliz. Li di li pral detwi tout fo pastè, pastè adiltè, pastè biznis, pastè masonlòj, pastè ame selès, fo dyak, fo predikatè, fo evanjelis, fos dam misyonè, fo pwofèt. Tout pral pase si yo pa repanti. Moun k ap pran lespri danlè, k ap pale vye langaj, sekwe kò, di papa m te di, san Bondye pa voye yo di, e yo tout pral gen pou pase si yo pa repanti. K ap ramase lajan mal sou non Bondye, fè gerizon ak remèd sou non Bondye, tout prale si yo pa repanti. Li ekri nan 1 Pyè 4 vèsè 17, jijman ap kòmanse premyèman nan legliz. Answit, e tout wougan, tout manbo, tout vodouyizan, tout masonlòj, e tout fo pè, fo mè, moun ki pa ni marye ni fè pitit, ki bay tèt yo pote non mon père, ma mère, abominasyon, tout prale. Answit, tout moun k ap pran non Jezi pou non pa yo, k ap rele tèt yo non Monseyè, tout ap gen pou pase. Paske se peche ke Bondye pral retire nèt sou tè Dayiti. Rezon an, paske tè Dayiti se peyi Bondye, paske nou se desandan Izrayèl. M panse nan bay mesaj sou peyi an, m a ka fè yon kout rale sou Izrayèl, kòman fè nou se desandan Izrayèl. Sou prezidan an. Ok. Senk malè sa yo, pandan m t ap anonse yo, mwen a mari m, pandan nou fin fè sèt depatman, epi se konsa, nan 3 zan, 2010, 2013, epi Senyè a di m konsa, di mwen a mari m, ann antre Pòtoprens, pandan nou soti dans le Grand Nord, li di n antre Pòtoprens, ale kot otorite an, prezidan Joseph Michel Martelly, pou n ale kòmanse e mande l yo, pou n al mande l pou l te ede nou tande mesaj nou e ede nou fin fè rès 3 depatman ki se Sid, Grandans, Nip. Yo pa t tande, li pa t reponn a lapèl pandan nou ekri 4 lèt nan 1 an, epi Dye di nou kanpe nan 7 la. E depi lò, se konsa Bondye ap voye nou kot otorite leta yo, nou ale kote majistra yo, pafwa n ale kote depite yo, epi prezidan, nou ekri prezidan yo lèt, kèlkeswa prezidan ki pase depi aprè Martelly, nou ekri yo, premye minis yo, nou ekri yo lèt, bon, ata menm èks prezidan Aristide, Bondye te fè nou ekri lèt, yo pa t okipe nou. Pèsòn otorite pa t janm okipe nou, jis rive sou prezidan Jovenel Moïse. Pou prezidan Jovenel Moïse, Bondye kòmanse voye nou kote l depi 3 jiyè 2017, sou 7 mwa prezidans li. E nou bay yon lèt, men se mari m, piske mari m te nan misyon avè m, se li ki gason, se avè l plis Bondye gen de gwo bagay ke Bondye te konn ap konfye. Se te li Bondye te mande pou te al kot prezidan an, mwen m akonpanye l. Li bay yon premye lèt, nou, mwen avè l, nou bay yon premye lèt 3 jiyè, li pa reponn, nou bay yon dezyèm sou 22 jou, 24 jiyè, li pa reponn, epi Bondye mande mari m pou ke li kapab bay yon twazyèm. E mari m revele sa epi l di m sa. Epi mari m di l se pou l ale, bon li di li pa prale, paske depi lontan e ke Bondye ap voye l kot otorite sa yo, yo pa janm okipe l nou, yo pa janm fè anyen, li pa prale. Li menm ta konprann ke se Satan ki bay revelasyon an. M di l non, Bondye, Satan p ap janm pran revelasyon Bondye pou l ba w. Lè mari m pa vle ale, ebyen mwen menm mwen di Senyè an avan, paske mwen menm mwen p ap fè bak dèyè. E mwen devan, devan nèt avèk Kris lan, lakwa devan je m. E mwen p ap tounen dèyè. Ebyen, se konsa, de ale mwen menm pou kont mwen, e kote prezidan, m ale, mwen ak mari m nou t al 2 fwa, mwen m ale 16 fwa ankò, sa fè 18 fwa. M ap site non tout kote ke mwen t ale e pou prezidan. Senyè a voye m, mwen a mari m nou te bay 2 lèt nan palè a, mwen menm mwen vin bay 5 lèt ankò, fè 7 nan palè a. E nan pami 3 lèt mwen te bay an 2019, swivi, swivi, youn 19 jen, youn 5 jiyè, youn 18 jiyè, epi yo te vin rele m 31 jiyè, e sou 3 jou m t al pase antrevi. 2 out yè lan, jodi an se avanyè, jodi an se 4 out, e 2 out ki sot pase an fè m 2 zan depi ke mwen te antre nan palè. Yo te rele m kote ke yo te fè m rankontre avèk direktè kabinè l. Mwen te pase yon antrevi ak direktè kabinè l nan Palè Nasyonal. E malgre m te rantre nan palè a, mwen pa t bay direktè a mesaj ke Bondye te voye pou prezidan. Mwen te di ke se li Bondye voye m pou li, se li pou m wè. Poukisa m pa t bay li? Paske m sonje lòske Bondye te voye pwofèt Natan kot David, ki te peche kont Betcheba, m pa t wè Natan t al kot ankenn lòt anplwaye ki t ap travay avèk David, mwen te wè se dirèkteman kot David li t ale. Ebyen, mwen pa te bay li. Malgre l te di m èske m pa ka ba li l pou li, mwen di non, se li pou m wè. Li te mande m èske l ka prepare yon rankont pou mwen ak prezidan, m te di l enpòtan. E m te menm di l jou sa a, si prezidan pa rele m, l ap pase pa lanmò. Sa fè 2 zan. Ok, mwen rantre nan palè yon fwa, e lòske li pa fè ankenn rankont pou mwen, epi Senyè a vin gen yon, bon, vin gen yon lanmò ki fèt nan famiy madanm ni, ki se te manman madanm ni, epi Bondye, sou 6 mwa, e sou 5 mwa konsa, Bondye vin voye m nan lanmò manman madanm ni. Se te nan lanmò manman madanm ni, Bondye te arive fè m rankontre l fas pou fas, paske lòske m te bay lèt lan, lèt an 19 jen an, nan 19, nan 20 jen, mwen te dòmi, mwen te wè, mwen te jwenn yon revelasyon nan men mèt la, epi kote ke te gen manifestasyon pandan on mwa, ki te dire nan peyi an, e ki te kòmanse 9 jen, tout mwa jen an nèt, manifestasyon an t ap fèt, epi pandan m ap manifestasyon an, pou m te arive bay lèt sa, m pa t ka bay li, m vin bay li le 7, m pa t ka bay li, se anba bal mwen rive antre, rive nan palè a, epi 3 zè m pa gentan jwenn sekretè lan pou resevwa l pou mwen, ebyen se 7 jèn Bondye fè m fè sou montay Boutilye, epi li di m mèt desann, pandan 3 fwa m fè jèn nan, epi l di m mont desann, l ap fè peyi an kal, epi m ap bay lèt lan, e lè m desann vre m bay lèt lan, epi kon m dòmi, m bay lèt lan 19, epi 20 jen mwen wè yon moun di m konsa, manifestasyon ap fè prezidan demisyone. Mwen di non, prezidan p ap demisyone, prezidan se mouri l ap mouri sou pouvwa a. Epi m di, on moun ap ranplase l. M ale pou m di kiyès nan dòmi an, men nan lespri m, m wè m pa di kiyès. Epi m di moun nan, wè mwen menm. M di moun nan m ap rankontre prezidan kanmenm. E se konsa, bon, sou 5 mwa, Bondye arive fè m rankontre l, Bondye, e lanmò a vin fèt, Bondye di m, leve al nan fineray lan. E lòske m rive nan fineray lan, yo kanpe prezidan an ansanm ak madanm ni, 2 pitit gason l yo, epi yo mete tout famiy li a la file endyèn pou al salye prezidan. E lòske m wè pyès otorite yo pa vle ede m pou m jwenn avè l malgre m pale avè yo, y ap pase m nan rizib, ebyen mwen menm mwen sonje sa Bondye te di m nan, m leve, m antre nan liy nan tankou famiy, epi m ale, m ale, m ale, m avanse jiskaske m rive sou li. Mwen ba l lanmen, mwen di l mwen rele Marie Sony Laura Senatus, mwen se yon misyonè, mwen soti di kote de Belladère, mwen gen yon mesaj ke Bondye konfye m pou li, li ta sipoze resevwa m pou m ba li l. Ebyen se lè sa a li te gade m epi li fè m konsa, li leve epòl li, li pa di m anyen epi m vire, m vire, m pase devan madanm ni, devan pitit li yo, m ale. E sa se te youn nan fwa yo. Kote nou wè l prezidan antere an, ki se lakay papa l Madlin, mwen prezante la, m kwè nenpòt 3 fwa, 3 ou 4 fwa, m te prezante la yon an 2018, m kwè yon 21 jen, apre sa m tounen la ankò an 2019, nenpòt 2 fwa, 2 fwa an 2010, wi, 2 fwa, sa fè 3 fwa ke m antre la, m kwè twazyèm fwa, yo pa t resevwa menm. Paske dezyèm fwa, m manke dòmi devan baryè a, s on polisye ki vin fèmen baryè a, gason polisye ki lè l vin fèmen baryè a, l tande gen yon moun deyè, lè m di l s on misyonè, m la depi 2 zè, men yo pa ban m kote m dòmi. A 11 è 23 di swa, polisye a di, fè, èske m pa gen nimewo moun nan? Responsab la, m di l wi, m ba li, li rele l, li di polisye vle di protéger et servir, li p ap ka kite. Li p ap ka kite misyonè lan dòmi nan lari an. Si nou pa ba l kote l dòmi, li prè pou l fè tout nwit lan avè l la. E se lè sa a yo te resi dakò rantre m andan, m te dòmi andan. Lè sa a m dòmi tou, tou kole avèk, men kabann mwen, kabann mwen te an paralèl avèk kabann papa prezidan. Ebyen, paske m te pa t, paske yo te resevwa, yo te, polisye an te fè m antre dòmi an, bon, m tounen, lè m tounen ankò, yo pa resevwa m menm ankò. E mwen wè baryè lakay papa prezidan m dòmi deyò a, atè a, nan lari an, sou twazyèm vwayaj misyonè m nan Madlin, mwen dòmi. Lè sa, epòk sa, Bondye te, lè l te voye m nan, ebyen se yon sè prezidan yo te fè m pale ki Nouyòk, k ap viv Nouyòk. Li, m te voye 11 odyo ba li, 11 odyo sa, li tou voye l bay prezidan. E se yon lèt li te di m, èske m gen yon akize de resepsyon? Ebyen, m pa t genyen, m gen lèt la nan men m, m li l pou li, men m pa t gen akize an ki gen so palè a ladann nan. Li di m, al chèche l, voye l ba li, li pral fè rechèch pou wè èske m te fè rankont vre avèk direktè kabinè prezidan an. Si ke li jwenn li, l ap fè rankont lan. Ebyen, poutèt sa, responsab la, m pa konn kisa k nan tèt li, li tou bloke m, li tou mete m sou lis nwa. Pou m pa jwenn li, pou m voye lèt lan ale. Sa vle di pou m montre nou 3 fwa lakay papa l. E answit, m ale Nòdès, ki se Trou du Nord, e m te ale Nòdès, Trou du Nord, 23 jen. E lè sa a, Bondye ta pral montre m men poukisa l a pral pran prezidan, se poutèt li bay peyi an ak dyab. Li di m konsa, youn nan premye revelasyon m te fè pou lamò prezidan, se ke mwen wè m ap di nan dòmi, Bondye p ap kite prezidan an fè 5 an, paske li te ba l plas premye, li pran plas lan, li bay li. E li voye mwen nan Trou du Nord la, nan peyi l, pou m al wè a kisa l bay li. Lè m gade, m wè nan dimanch 24 jen, l ap rantre nan legliz katolik al adore Satan, e imaj taye. Ebyen Bondye, e ou konnen, nou konnen, tout moun konnen, fèt Sen Jan Batis se fèt tout masonlòj ke li. Tout moun konn sa, fèt Sen Jan Batis se fèt tout masonlòj. Ebyen se te jou fèt Sen Jan Batis lan, li t ap rantre, epi Bondye pwouve m ke li bay peyi an ak Satan le dyab. Epi dezyèmman, Bondye ta pral montre mari m ke l ap gen pou l bay peyi, montre mari m ke l t ap gen pou bay peyi an ak blan. Nan menm 2018 lan, mari m wè se yon blan, se prezidan ki gen yon boutèy byen kachte nan men l, epi blan, yon blan vini, li pap, li pran boutèy la, li dekachte l, epi l al avè l. Epi menm kote a, mari m di, ou wè Jovenel Moïse sipoze mouri. E lè l leve l di m sa, jiskaske m potko wè ak depite lakay mwen pou m te ka eseye pale l sou koze sila. Epi m di mari m, prezidan poko ka mouri paske toutotan m pa wè ak depite. E sou 4 jou, Bondye te fè m fè rankont ak depite a, m esplike l tout bagay, malgre l di m ba l akize, e l ap ede m wè ak prezidan, anyen pa t mache. Answit, ki kote m ale? M ale nan Nòdwès. Nòdwès, Bondye vin voye m nan Obè, nan izin li. Se yon pitit gason, premye pitit gason l nan, se li li bay responsab izin nan pou li. Bondye, lè Bondye wè m pa ka jwenn li pou m ba l mesaj lan, epi Bondye di, kounye a, ou mèt ale nan Obè, w ap jwenn pitit li an, se li k responsab izin nan pou li, w ap ba li, w ap ba l tout mesaj ke m te voye w pou ba li an. W ap bay pitit lan li, e pitit lan menm ap fè l jwenn li. E sa vle di ki mesaj? Se te di l, men kisa pou l fè ak peyi an, men kijan pou l dirije peyi an, epi men ak Jezi, epi peyi an ap delivre. Se sa l pa t fè a, li pa t tande a, se yo m pral gen pou m site, pou m di kisa Bondye pral fè ak peyi an la. Ki vle di, nan zòn Nòdwès la, m ale plizyè fwa, m al lakay li nan lanmò manman madanm ni, epi m ale nan Wobè, nan kote ki, nan yon ti lokalite ou jwenn avan Pòdepè, m ale, e m ale nan palè, e m ale Nòdès, Trou du Nord, e m antre nan palè. Sa ki pi rèd, pi di lan, se ke menm Pèleren 5 mwen arive rantre. M rive devan kay prezidan an, epi chèf yo, gen youn ki te vrèman pase m nan, m pa ka di pase m nan, m ka di sa se te yon mokri. Paske si yon moun di konsa, ou kite dyab ap mennen nou, ap fè nou fè, ap fè nou mache pou nou fou nan lari an, se ke sa se te yon mokri ke l te ye. Yon chèf nan chèf sekirite l yo ki te di m sa. Alò, kanmenm, mwen rive e mwen pale, lè m fin pale avèk li, se sa, m pa t ka ale pi lwen ke rive devan antre lakay prezidan nan Pèlere 5. E ki vle di an total, mwen antre, mwen ale kote prezidan 18 fwa. E sou 18tyèm fwa a, e lòske m te fin pote odyo an bay pitit lan, epi la menm m fè yn ane, m pa t, Bondye pa t voye m ankò, ki se paske se dènye fwa m te sot kot pitit lan, se te 22 fevriye 2020 an. Depi lè sa a, Bondye kanpe m, li pa voye m ankò, e li vin retounen voye m an 2021 an, 11 janvye, l fè m antre Pòtoprens al bay yon lòt lèt, e sou 15 jou ankò, 26 janvye, li voye m al bay yon dènye lèt, epi menm kote a, menm 26 janvye a, li di m konsa, e monte Teleklè. Monte Teleklè, radyo Teleklè, e se konsa m kòmanse monte. Nan monte de 26 janvye jiska 10 fevriye, m fè 4 vwayaj, 4 vwayaj nan Teleklè, m pa t janm ka al pase mesaj lan. Epi, m te ale, m te al Teleklè deja 2019 2 fwa. E bon, jounalis Louko Désir t ap resevwa m an 2019. Men se yon moun ki t ap travay avè l, m pa konn si yon sekirite li ye, petèt m t al ak 2 timoun, li di l poko janm wè sa. Li di l poko janm wè sa pou prezidan e pou yon misyonè, li poko janm wè sa pou misyonè e ap vin fè misyon ak timoun, li fè yo mete m deyò. Li fè m pa t ka, m pa t gen chans pale an 2019. Men an 2021 an, e sou 4 vwayaj, e an total, sou sizyèm vwayaj Mwen nan Radio Télé Clair, mwen te arive bay mesaj lan ki se te 10 fevriye. Ki mesaj? Epi Bondye di m, apati de, aprè janvye, 26 janvye a, li di m kòmanse pibliye lanmò prezidan. Epi answit, an 2019, m te gen chans an pataje nan Radio Mega 2 fwa sou kesyon kòman Bondye ap voye m pou prezidan. Epi m te tou di, menm si w wè y ap fè manifestasyon, e Bondye deja fin planifye pou ke li fini avèk prezidan, jiskaske Bondye te konn voye m kot Henry Céant. E nan 2 fwa, m te kòmanse pale de sa nan Radio Mega. Men vrèman, vrèman, piblikasyon lanmò prezidan, se apati de 10 fevriye 2021 an, e mwen bay li nan Radio Télé Clair, mwen bay li nan Radio Télé Storm TV, mwen bay li nan Radio Télévision Nationale pandan Bondye te voye m. Bon, m pa t gen chans antre nan anndan studio radyo a. Te gen yon jounalis ki te pral fè repòtaj, ebyen, li te tou, yon jounalis Haiti Media One, li te tou pran kèlke ti mo nan men m, li te voye l pou mwen sou nèt. E answit, mwen bay li nan radyo Nirvana, Radio Nirvana, o Cap Haïtien. Bondye te voye m bay li tou nan Radyo Karayib. M ap di sa klè, Radyo Karayib pa t resevwa m. Pandan 3 fwa Bondye voye m nan Radyo Karayib, an 2011, m kwè, oubyen 2010, an 2019 e an 2021. Jiskaske m ap tou di sa, m pa bezwen site non jounalis la, men m ap di sa jounalis la te di m. Lè m di jounalis la Bondye voye pou m bay mesaj nan Radyo Karayib, ke prezidan pral gen pou mouri e Bondye pral restore Ayiti, li fè m konnen ke se pa vre, Jovenel Moïse p ap ankenn mouri. Li di e si m gade m wè 2022 pase li pa mouri, kisa m ap fè? E m ap parèt kòm yon fo pwofèt. Mwen di mwen dakò pou ke mwen kapab yon fo pwofèt. E m prè pou m mouri nan plas li. Ebyen, malgre m pran nimewo l, malgre m ap eseye de tanzantan raple l pou l ta ka fè sa pou mwen, li pa t fè sa pou mwen nan Radyo Karayib. Yo pa ban m pase anyen, epi okenn mesaj nan Radyo Karayib. Radyo Zenith menm! Waw, m ap oblije chèche yon sèvyèt pou ou. Radyo Zenith. Bondye voye m 5 fwa la an 2019, Radyo Zenith. 5 fwa. Li tèlman voye m, li arive voye m yon lè a 3 timoun mwen. E pou montre li di w wè radyo k ap pale pou pèp la, m pral montre w ke yo pa gen, yo pa pou ankenn pèp vre. M rive devan radyo sa a midi. Lè m rive, mwen k rive an premye. Dezyèm rive, m rive yon jèn, yon mesye rive a 5 timoun, a manman pitit li. Se yon dra m ouvri, m dòmi a timoun nan. Kon l 4 è di maten, 5 è, m leve, m al avèk timoun nan. M al avè yo. M tounen ankò kounye a san timoun. M abiye nòmal pou m al nan Radyo Zenith, yo pa resevwa m. Lè Bondye wè sa sou senkyèm vwayaj la, l voye m kot PDG a menm Rony Colin lakay li. Y al di l sa pou mwen. Li pa, yo di l gon misyonè ki vini la, ki vin pou li, Bondye voye pou li. Li pa resevwa m. M fè tout jounen an nè jiska 5 è, se yon evanjelis ki achte tè nan men nan lakou a ki te resevwa m lakay li. Epi aprè m fè 2 jou bò kote l lan, aprè l mennen m nan yon vèy de nwit, epi m leve m al lakay mwen. Sou 8 jou, li te gen yon pitit gason, yo rele yo di l, yo rele l yo di l, yo jwenn li mouri anndan chanm li. Sou 8 jou, lendi pou lendi. Ebyen, ane sa ankò, Bondye voye m nan Radyo Zenith ankò nan fen mwa me a la. Mesaj mwen te bay nan Nirvana, se nan Radyo Zenith Bondye te voye m bay li. Lè m rive, yo di fò m met kach nen. Alò, toutalè m a bay yon ti bagay ankò sou kach nen an. Bondye pa dakò pou m met kach nen, m di m p ap ka met kach nen. Yon dyak legliz ki rele dyak Merizier, li di li dakò pou m vin bay mesaj, tout sa m gen pou m di, men fò m met kach nen. M di bon, Bondye pa ban m lòd pou m met kach nen. Lè m al priye, m di m pral priye, lè m al priye, Bondye di m jene, epi al kote Rony Colin, PDG an. Lè m ale, m jene, m fè yon bout jèn, m ale kote l, yo pa kite m wè l, paske Bondye di m pa t dwe manje ditou avan menm ke m t al kote l, e paske m te manje, m pa wè l. Senyè a di m fè 3 jou jèn ankò pou m al kot PDG a. E m fè 3 jou jèn, san bwè, san manje. M ale kot PDG a. Tou sou jèn nan, ebyen, Lè yon moun ap pase sou machin li, sekirite a kanpe l pou mwen, l di men yon misyonè vin kot PDG a, l anndan. Enben, yo rele m pou moun nan sou machin nan. Lè m parèt, moun nan di, kiyès ki voye w madanm? M di Bondye. Li di e pa ou menm. Rony Colin di gen yon moun ki vin kote l la, men se pa ou menm. Epi yo pa resevwa m. M wè DG an, direktris lan, Lini, k ap pase. Mwen di, mwen kanpe l ak dwèt mwen, pou l ta kanpe pou mwen. Li pase fiou, fiou a machin. E se konsa m vire m antre nan radyo a ankò. Lè m antre nan radyo a, yo mande m pou m mete kachnen. M ale nan devan radyo a, yo mande m pou m met kachnen ankò. M di non, se yon misyonè mwen ye, m p ap ka met kachnen. Epi sekirite a di, men madanm ou p ap ka antre. M te tou lanse yon bagay, sa m te di an m ap redi l ankò la a, pou tout moun kapab tande. M te di sekirite a, enben pa gen pwoblèm non. M te di enben, PDG sa a, li pral mouri, li menm ansanm avèk Lini. M tou pwofite di sa ankò. Kòm se prezidan opozisyon l ye, se de èt ki te kenbe peyi an, se prezidan opozisyon e Leta, enben Bondye ap retire toulède. Li pral mouri. Paske l pa janm bay misyonè Bondye al bay mesaj nan radyo l epi poutan l ap pran pòz li pou pèp. Opozisyon, ap prezidan opozisyon pou pèp, pa pou pèp vre. Ankenn. Alò m tou di sa, pou tout moun konnen ke trè byento, Bondye pral gen pou anlve PDG sa a, Mesye Rony Colin, ansanm ak direktris li a.